man, bagay la fè m mal, man. Bagay la fè m mal. Pou madanm mwen di m l al travay, epi se bagay sa l al regle. Pou jan madanm mwen te fè m kwè nan li. Waw. Se pa anyen non, li te ne bouzen. Li pran l bò kot manmi manman l. M pa kwè e kot papa l. Lè l vin l ap peye m sa trè chè paske m pa kwè se Sandra k fè m sa. Li te fè m kwè nan li anpil. Yo te di m manman l te konsa men m te kwè se manti. Se jodi a m wè sa. Hey baby, sa w fè la? Ou chita w ap Oh, non, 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 non. Hey, gad, ban m di w, ban m di w, non, non, ban m di w yon bagay. What you doing? Non, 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 ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Yes. Ban m di w yon bagay. Oh my God. Ou wè? Ou pa menm touche, ou pa menm touche. Ban m di w, ou se yon moun m kòmanse alèji avè w. Paske m te kwè nan ou, m te kwè nan ou twòp pou fè m bagay sa. Men baby, kisa m fè? M pa fè w anyen. Lè m te fèk rankontre w, yo te di m sa. Men m te kwè nan ou, m te tèlman kwè nan ou. Men baby, kisa m fè w? M pa fè w anyen, kisa m fè w? Ah, ou pa fè m anyen. Depi sou pwent nen w, fò m ta rete wè se yon penbèch ou ye. M te kwè nan ou anpil. Non, ou se yon penbèch. Ou desann ba nèt wi. Poukisa w di tout bagay sa yo? Ou se yon penbèch endetèmine. Paske m te kwè nan ou twòp. Franchman. Baby, no! Why? Why w ap tiye tèt ou konsa, baby? Poukisa w fè sa, baby? Si m mouri, se ou k ap koz. Ban m di w, sa w t ap fè nan biwo a menm? Men baby, se pa anyen. Bon, se travay m al travay. Ban m di w yon bagay. W ap travay. Men m pa kwè travay la gen kote pou chita sou yon moun. Bon, si se yon kafe, m pa gen pwoblèm. Men jan de travay, ou di m w ap travay nan yon biwo. Baby, please, stop, baby. Baby, please, m pa la ankò, cheri. Poukisa w pa eseye konprann mwen, baby? Sa w te wè a, se pa sa, cheri. M pa t gen anyen le kontrè ke m ta fè. Se jis yon kado moun nan pote pou mwen. M just t ap di l mèsi, men se pa anyen, cheri. Sa k esansyèl la, m pral kot papa w pou m ka pale avè l paske. Ou pa bezwen papa m foure papa m nan relasyon nou cheri, nou marye, papa m pa gen anyen arevwa nan sa baby please. Marye ak yon moun pa vle di w kondane pou sa. Ok, m ka konprann nou marye sèt. Men baby se premye fwa ou wè yon bagay konsa, bon se pa yon bagay ke m konn abitye fè, se pa anyen, m pa nan anyen avè moun nan. Just ale nan travay, se pa anyen. Oh ok, ban m di w yon bagay. M bezwen yon travay konsa. Pou w vini pou w jwenn fi a chita sou mwen. Fèt ou ankò pou m achte kado malgre m pa gen kòb prete m prete l, m achte yon kado pou m pote pou m fè w plezi, epi lè m rive pou m jwenn se sou bòs ou chita. Se pa paske m pòv. Baby sorry, sorry baby. Ok, so next time m a diskite sou sa ansanm avè w plis paske fò m al kot papa w. Non, ban m di w sa, ban m di w. Ou pa bezwen mete papa m nan sa cheri. Ban m di w yon bagay klè. Si se mwen menm ki kite kay la, m pa kwè l ap bon pou nou konsa. Baby, kite kay la, kote w prale? Paske fanmi w pral ban m, pral kondane m, ou konprann? So, vo mye m al kot papa w, ou konprann, epi m a, lè papa w fin pale avè m, mwen menm m a konn sa pou m fè. Poukisa w pa konprann mwen, baby? Sa w wè a se pa anyen. Konprann ou, ban m di w. Konprann ou, ban m di w yon bagay. Ban m di w, ban m di w byen. W ap tiye tèt ou. Ban m di w byen. W ap ban m pwoblèm. Ou wè pou m ta konprann ou? Se pran tèt ou m frape nan tout mi kay la. Oh, depi kilè w te nan nivo sa? Malerezman m pa konn bat fi. E sa pa nan may mwen pou m ta leve men sou fi. Ah vwala, sa se mannigèt bouzen. Antouka, bòn chans ok. Relasyon an pa rive jiske la. Bòn chans, sa se mannigèt bouzen. Depi w piti ou sanble w penbèch. Ou pa pran non. That's it. M ba w regle mwen. Ou wè m pa vle sou anyen menm. Ou poko wè. Bon m rele piti sa m bal zen sa. M pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen. Bagay sa ap tye m mezanmi. Mesye a ap mouri sou kont mwen chita l ap vale kleren. Li k ap mouri pou de twa, de tou je. Li mouri pou 1 pou 2 m pran nèg mwen. Mwen konn sa l itil. Alo? Madanm pitit vini lakay la kounya m bezwen pitit. Vini kounye, kounye, kounye pitit. Kounya pou vini. Enben oke. Nèg sa panse m pral rete la fè ti granmoun pou li. Ala koze. Menm yon liv w ap li, pa janm pa gon bann seri de nouvèl. Kounye a la, si m te jwenn yon ti am fay, m ta rele pitan mwen an. Bon, bonswa papi. Oh, bonswa pitan mwen. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Oh, nou pa pi mal. Pa chay non pitan mwen. Adje, m pa wè w lontan pitan mwen. Mwen la wi. M pare devan, yo di m ou pa devan. Wi, m t ap fè yon ti lekti. M t ap fè yon ti lekti. Ok. E kou fini, e se yon ti am fay, yon ti am fay m t ap chache la pou m te rele. Non, Wi-Fi. Pou m te rele Sandra. Oh, kòman yo di? Wi-Fi, papi. Wi-Fi? Yeah. Wi-Fi. So, non, ou pa menm bezwen rele Sandra. Ou pa bezwen rele, paske li ban m telefòn nan menm, sa w wè, sa w wè ladan l pou mwen. Talè. So, m ap rele l pou ou talè, w a pale ansanm avèk li. Wi, pitan mwen, sa pase, sa pase pitan mwen, m wè figi w mare konsa. Ou konnen nou pa wè lontan. Nou pa wè menm. Ban m di w. Menm yon ti gwòg nou pa bwè de. Bon, pa enkyete w. Nou pa chita bwè yon ti gwòg menm, non? Pa enkyete w. So, m vin kote w la, antanke gason, ou konprann. Paske yo toujou di w lò ke ou marye ak yon moun, depi fanmi li toujou la. Wi, se sa. Se mwen papa l. Si fon dezòd, se pou m mete ajenou la, m frete l. Vwala. Ou konnen mwen m pa nan dòlèrèz. Yeah. So, pwoblèm ki genyen, papi, ou konnen mwen m te vin pèdi travay mwen. Wi, ou pa gen travay. Kè bon, bon ti tan, se fan. Sandra vin jwenn yon ti travay. Ok, wi, wi, m tande li te vin la. Li te di m sa, li jwenn ti travay la. Enben, ok. Resan ke se Ou pa kontan? Non. Ou pa kontan? Okòmansman, wi, m te kontan. Men sa pase kounye a ou pa kontan. Bon, m pa ba w manti, se paske respè pou ou ki fè m pa touye Sandra lakay la. Pou tiye pitan mwen an? Non, franchman. Ah, ou pa ka tiye l, si fè yon bagay, w ap vin kote mwen. L al travay, se de travay l ap fè. Kòman de travay la? Anben, li pi bon pou ou paske li jwenn de djòb. Enben, poze m kesyon. Anben ok, bon pou m poze w kesyon, se ou k ap pale. Pwoblèm ki genyen, fèt Sandra m pa menm gen kòb. M ale pran yon patnè m, li ban m 80 dola. Wi, se lanivèsè. Ey, mwen vin avè w, mwen vin avè yon pakèt kado. M achte yon bagay, menm si li pa tèlman fin ok, men kanmenm, m fè jès lan. E rive m rive, etanke yon biwo kote Sandra ap travay, m pa kwè ke yon biwo gen lòt chèz. Rive m rive, m jwenn Sandra chita sou PDG travay la. Sou PDG travay la? Li chita sou li. Kòman sa w wè l ap fè? Li t ap montre l fè travay yo. Kòman? M pa vle. Li chita sou li. Chita l ap montre l pou l fè travay. Men PDG a sou Sandra. Men PDG a sou li, kèk men an pase pa anba, li vin tonbe sou. Devan l. Bouboun madanm mwen. Ah! Bon, kè m manke rete. Bon, bon. Ah, sa depase lè bòn. M tèlman. Sa depase lè bòn. M ap regle sa pou ou pita. Non, ou pa bezwen regle sa. Mwen menm. Non, m ap regle sa pou ou pita, wi. Ou pa ka, nou pa ka kite konsa. M p ap gen kè. Non, nou pa ka kite konsa paske lè de moun marye, ou konnen mwen menm. Mwen se ansyen granmoun. Mwen depi wè m te fin marye a madanm mwen, nou fè 6 pitit. 6 pitit la, avèk madanm mwen m fè l, wi. Men dòlèrèz, yon seri de dòlèrèz m ap fè kounye a, m pa t konnen dòlèrèz sa yo, non. Enben, ok, papi. Anben, pita m ap regle sa pou ou, m ap regle tout bagay. Enben, ok, pa gen pwoblèm. M pral rele, m pral chache yon ti am fay. Sèlman sa m ka di w, papi, si l mande w si m te vin kote w, di l ou pa wè m. Men m pa ka pa di pou m pa wè w, bon, paske fò m pale avè l, m pral mete ajenou pou m pale avè l. Paske sa se dezòdone sa ye. Antouka papi. Mwen ou konnen m pa nan dò, m pa nan dòlèrèz sa yo. Anben pita mwen, m gen pou m pase lòt bò pou m bay met lòd nan dezòd tande. M ap pase m bay met lòd nan dezòd. Ou mèt ale tande. Ok papi. Ey, m tande bon. Sa misye poze pita mwen. On nèg ou p ap travay, ou pa gon goud nan dèyè w, w ap vin pote m plent, w ap vin pote plent a pita. Ey, se dosye bon. Nèg la p ap travay. Pita mwen, se nan travay a li ye. Menm lè li te boke, ok. Menm lè li te fè yon ti chita sou non an, kot sa revyen? Bon, w pap travay, ou marye avè fanm, paske se fanm travay, fanm fè tout kichòy, li jwenn ti djòb a li. Kounye a la, pou l al pèdi ti djòb a li pou sanzave a. Bon, m wè si m jwenn yon ti wifi pou m rele Sandra. Pita, wè, pou m pa, kounye a la, lè vin pote m plent lan la, pou m pral kenbe Sandra, m pral kale l, m pral touye l. Se sa li vle di m. Enben, se pita m ye, m pap ka rann li sèvis la, non. Yes. Antre non. Oh, bonswa madanm, kòman w ye? Kòman w ye la madanm? Bon, tèt sa pitit m rele w, m di w pou w vini la ou pa janm vini. M te bizi pitit, m te bizi. Bizi ou pa fè depi tèt sa m rele w se mouri m t ap mouri. Sa k fèt madanm, kòman w ye, ou bèl wi. Hey! Pitit oh, m sezi pitit. Dèyè bèl sa pwoblèm wi. Oh oh. Banm non, banm zen, ti tèt zen an vini fè. Anmwey! Bon ti diven pitit avan m ba w tèt zen an. E pa ti zen pitit. Pitit banm ti zen an poutèt sa m kouri vin la wi. Ou menm sa depi w tande zen ou pap rete lakay ou. Ou deja konnen, ou deja konnen. Pitit ann sere sa pou m ba w ti zen an. Banm zen. Pitit. Ou pa sonje zen m t ap ba ou de afè direktè a? Wi. Ou sonje m t ap di w lè fèt mwen an kounye a menm li pote kado pou mwen. Kado wi! Kado e pa bay! Ou konprann? Wi. Kounye a menm kote a, pandan l fin ban m kado a, mwen menm kè kontan pran m, m al chita sou mesye. Pandan m chita sou mesye a konsa, lè m gade devine kiyès ki vin parèt. Kiyès? Ou vle di men mari w la? Kiyès ankò? Pa ban m, pa bon tèt ou cho madanm. Kounye a mesye vin parèt pitit, m tèlman sezi, m pa konnen kisa m di, kisa m fè, li di m règ pawòl li apre sa, li vire l ale. Nathalie ap vini m vini la, depi m vini m wè l ap bwè kleren l ap fè yon pakèt grimas, m pa konn poukisa l ap fè tout grimas sa yo mwen menm. Ban m pran yon kou. Madanm ban m di w byen pran tèt ou. Konprann sa m vle di w la? E pa paske l p ap travay la pou w ap imilye l konsa. S on pwofesyonèl li ye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di w ou kite mari w pou yon bòs travay, sa k pou di w travay la e pou bòs la ye? Sa k pou di w bòs la pa gen madanm? Di m. Li pa gen madanm. Si li te gen madanm, m t ap gentan wè l. Bon, chak jou m nan biwo a, m pa janm wè okenn fi vini. Si li te gen madanm, m t ap wè l. Ban m di w, ou konn konbyen tan nèg sa gen la li p ap travay? Li gen 3 zan depi li p ap travay. Se mwen ki manje, se mwen ki bwè, se mwen ki peye kay, se mwen ki everything. Ok? So ou konnen tout bagay. But m soufri ase, m soufri enough. Kounye a si m jwenn yon moun ki ka ede m, poutèt malere sa m pa ka rete pèdi tan, m pa di m ap kite l. Men fò m pran nan men nèg la pou m vin take care l tou. M pa di m ap kite l pou bòs la. Men si bòs sa ap ede m. Ok men map pran nan men nèg la poum ka jere bil la se pa sa yap mete nou deyò nan kay la. Ou konnen mari w jalou cheri. Of course marim jalou lè w paka fè anyen pou fè w paka fè jalou pou li ou paka fè jalou pou li m pral manje jalouzi a. Ou pat konsa non. Banm di w nou paka rete lontan non ann antre nan chanm nan paske misye sa sou stupid li el ka kache kèk kote la lap tande sa. Kèk zanmi k gate. Ah pitit pa gen bagay konsa. Avèk ki zanmi.